Se rache w ye. M pa gen anyen m kase. Oh, maestro! Sa k pase? M ap sou w apa, tripotay ou ye menm. Oh, bon sa m fè la m tripotay la menm? Ah, m konnen tripotay ou ye monchè. Sa k pase zanmi m? M ap sou w apa. Oh, sa k pase zanmi m? Ya pa mwen m tande apa. Oh, ou pa madanm mwen menm. Genlè sou tout bon la. E gwo tripotay ou ye. Mwen tripotay la menm. E fè zò e ba. Mwen menm ki tripotay la menm. Sa m fè w menm? M pa nan afè fèzè frè m. Oh, sa m fè w m tripotay la menm. Fè zò ye menm. Bèz. Ricardo. Oh, men Ricardo. Ok. Ricardo. Bon, ok. Sa k pase Ricardo? Bon, monchè pawòl pa pou ou menm. M ap mache m se te zanmi m tout yè m ap bwè. Se vin manje lakay mwen. Bagay sa yo menm. Fò kenbe tande gwo tripotay ki la wi menm. Mwen misye k tripotay menm. Bon sa m fè? Si w ret koute pran pawòl misye ou menm ki konnen. Se tripotay ou ye, mwen depi yon nèg fèzè mwen menm pa an afè ansanm avè w. Talè, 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 de kisa n ap pale la menm? Bon misye menn misye, yè misye vin manje lakay mwen, tout bagay nèt menn, vin bwè ji lakay mwen. Kounya misye repete l di m tripotay menn. Paske la madanm ni an wi menn. Gad jan misye sou moun mesye. Ey, yo! Li pa pran pawòl nan misye. Patnè m pa rekonèt ou. Demwazèl la tou m pa rekonèt li. So, m pa kwè misye tripotay non. Kado. Kado, èske m tripotay? Ou pa vin pran pòz ou la. Pa tripotay, mwen tripotay, nèg tankou w ka tripotay, ou serye baz? Si m te tripotay, dat Kado ap di m li kase madanm mwen, m ta di w sa.